Hey, finalman, fim mwen an disponib an liy pou w gade. Sa fè kèk tan depi nou konnen mwen te reyalize yon koumetraj e fè plizyè screening lòt kote, e jodi a, se avèk anpil kè kontan ke m ap prezante nou premye fim. Se pa fòt ou. Ou panse gen pi ke sa? Se te yon bèl eksperyans ke mwen te viv ansanm ak yon ekip jèn talan ki te mete konesans yo ansanm pou fè pwojè sa tounen yon reyalite. Imajine w, yon sèl videyo, yon sèl foto ka detwi tout sa w te bati. Twòp fwa, nou pa konprann tout doulè ak chay emosyonèl ki ka vini ak yon sitiyasyon konsa. Une seconde chance se yon fim ki pale de rezilyans, trayizon, regrè ak lespwa. E jodi a menm, li disponib sou aysistalk.com/movie. Li gratis pou gade fim sa, men m ap bezwen sipò w pou nou ka mennen fim sa pi lwen, kreye yon lon metraj e menm devlope istwa sa. Pou sa, m ap bezwen patisipasyon pa w, yon don de nenpòt ki montan. Pa bliye al gade fim nan sou aysistalk.com/movie. M ap kontan tande feedback nou.